Kounye a, mwen pral montre w kòman ou kapab retire kont ou sou platfòm Douke a. Si toutfwa ou pa vle sou Douke ankò, ou kapab retire account ou. Pa gen pwoblèm ak sa. An nou gade. W al sou aplikasyon an, ou deja konekte. W ale nan pwofil, ou klike sou kont mwen. Kounye a w ap wè email la, w ap wè username nan, oubyen non itilizatè a. Se ou menm sèlman ki gen aksè avè l. Kounye a, w ale sou efase kont. Klike sou li. Kounye a li mande pou ke mwen mete non itilizatè a pou m tape l. Si m bliye l, m ap fè bak pou m regade l anlè a ki make Duque 12. M ap tounen ankò, m ale nan efase, mwen antre Duque 12 e m klike sou efase kont. Kounye a li ban mwen yon pop-up ki di m ke pou m chwazi nimewo ke m wè a. Se 10 ke m wè, m chwazi l. Sa a ka toujou chanje. Sa yo ka voye yon kòd ba ou pou di w ke verifye email ou. Kont la siprime. Si toutfwa m ta eseye antre sou kont la, l ap di m kont sa a pa egziste. Duke.